Monchè Jan, men m te kontan wè w, frè. Alò, alò. Sa k gen papa? Apre sa la menm, m lage paske m pa gen anpil men. Pa gen cho, pa gen cho. M pa met ti gaz nan machin mwen la. Alò. Pa gen pwoblèm men. Ya. Ya. Ya bae, ban m di w cheri, ban m di w. M panse m ap fin fè sa m ap fè a avan, apre sa pou m ka tounen rele w. Ya, m pa kwè m ap pran anpil tan non. Jan m di w la, m chita devan lakay lan la, apre sa, m pral soti. M panse sa m ap tou pase wè w. Anhan. Ya, pa gen pwoblèm cheri. Yon sèl madanm ou konnen m pap bliye w cheri. Mwa. Ah, m pa nan telefòn. Sa k ap fèt? Sa gen? Ah, mwen. A ti cheri a m ap pale la, fò m ba l tann menn. Enpòtan. A gen kamarad? Nou poze ti W ap fè afè pa w? Ki bò? N ap ranse? Monchè, a ti cheri a m t ap pale la. Non, enpòtan, fò ba l love. Yon ti nouvo mennaj. Nouvo? Wi, yon bagay konsa. Enben pa gen cho. Sa w konnen k pase la menm? Sa gen. M pa bon menm non menn. Ou pa bon menm? Kòman ou pa bon menm nan menn? Ou pa gen kòb kote w lajan? Sa pi grav ke, sa pi grav ke lajan monchè. Kòman pi grav ke lajan? M pa gen bann. Ou pa gen bann? M pa gen bann non papa. Talè, bon levanjil ou ye jan ou nan afè bann. Non monchè, pa sa afè levanjil monchè. Oh, pa gen. Ban m di w, baz si pastè a konsa l ap pran kont avè w wi menn. Pastè a menm pa, pastè a gen bann pa l wi menn. Menm pastè a gen bann pa l wi papa. Ki pastè? Pastè Jefè, oh oh. Yo ba w ou janm konnen. Pastè gen bann tou. Kounya ou menm fò w ede m chache rezoud pwoblèm sa menn. Baz, mwen m twouve levanjil ou yo pa sipoze nan afè bann menn. Ki bagay bann sa menn? Fòk gen bann monchè Yano monchè. Ou bezwen bann pa vre? Wi oh, fò ede m chache bann monchè. Ou bezwen bann. Talè, talè, talè. Ou bezwen bann? Wi. Ou bezwen bann? Wi. Banm bagay pou m gen bann. Aben Jan Rene, chache kònè w ak tanbou. Oh, gad on kout pik. Oh, gad on kout pik, pik.